N ap di bonsoir a tout zanmi ki branche nou sou Facebook, sou YouTube. Se yon plezi pou nou rantre nan salon lakay ou aswè a oubyen maten an, ou menm ki ap viv nan yon lòt peyi. Nou konnen gen kote li maten, gen kote li aswè. Ebyen mwen menm avèk madanm mwen nou pran le swen yon ti tan pou nou salye w, pou nou di w Merry Christmas, pou nou di w Happy New Year, byen ke vwa m pa bon, men le fè ke m konnen gen anpil nan nou k ap swiv mwen la, ki fè chanèl sa a yon zanmi w. E se sa k fè malgre kò a pa fin bon, mwen pran le swen pou mwen fè ti videyo sa pou m voye bay nou menm k ap viv tout kote nan mond lan, paske m p ap site kèlke kote m ka bliye, ebyen ou menm k ap swiv mwen tout kote nan mond lan, nou di w nou renmen w. Videyo sa nou fè l se yon fason pou nou montre w nou apresye w menm jan ou apresye m. Ebyen avan nou chante yon ti chante pou ou menm, ebyen m pral pase nou madanm mwen ki pral salye nou menm jan mwen fè l la, cheri. Nou salye tout moun e nou di ou, nou swete ou yon joyeux Noël, Merry Christmas to you all and Happy New Year 2021 that's coming soon. E cheri, trè byento, m panse lòt ane si Dye n ap eseye fè yon chante Noël pou zanmi yo, nou pa t ap bezwen se yon lòt chante nou pral chante, byen ke chante nou pral chante a se yon trè bèl ti kè mwen menm avèk madanm mwen ekri, se li menm nou pral chante pou ou, but nou pwomèt ou lòt ane si Dye veut n ap ekri yon mizik Noël kanmenm pou nou ka chante pou fanatik nou yo ki renmen chanèl sa. Pa bliye pataje videyo sa, pa bliye ou menm ki poko abòne, abòne silvouplè. Ke Bondye beni w. Cheri m pa sonje lè a non. M ape chante pou sa Bondye fè pou mwen, m ape louwe pou tout sa l fè pou mwen. Mwen pap kite moun entimide mwen. M ape chante pou sa li fè pou mwen. M ape chante pou sa Bondye fè pou mwen. M ape louwe pou tout sa l fè pou mwen. Mwen pap kite moun entimide mwen. M ape chante pou sa li fè pou mwen. Byeneme, fòk mwen chante pou sa li fè pou mwen. Papa, fòk mwen louwe pou sa li fè pou mwen. M ape chante pou sa Bondye fè pou mwen. M ape louwe pou tout sa l fè pou mwen. Mwen pap kite moun entimide mwen. M ape chante pou sa li fè pou mwen. M ape chante pou sa li fè pou mwen. Cheri, ou konn sa m ap panse? M ap panse avèk yon pakèt lòt moun ki deja disparèt nan viris sa a, e pou m wè mwen menm, ou menm avèk tout zanmi k ap gade nou yo la ankò vivan. Sa s on gras Bondye fè nou. Ou menm ki nan salon, ou menm ki nan travay la, leve men w bay Bondye glwa, li menm sèl ki merite, paske pou sa Bondye fè la a, se gwo bagay. Se pa pi bon nou pi bon pase sa yo ki deja mouri, doktè, enfimyè, tout moun sa yo ki deja mouri la, m panse ke lè m reflechi mwen wè si se pat Bondye, mwen menm avè w nou te ka pase pami moun sa yo. E sa k fè li enpòtan pou nou rechante ankò pou n di, M ape chante pou sa Bondye fè pou mwen, m ape louwe pou tout sa l fè pou mwen. Mwen pap kite moun entimide mwen. M ape chante pou sa li fè pou mwen. M ape chante pou sa Bondye fè pou mwen. M ape louwe l pou tout sa l fè pou mwen. Mwen pap kite moun entimide mwen. M ape chante pou sa li fè pou mwen. Byeneme, fòk mwen chante pou sa li fè pou mwen. Papa, fòk mwen chante pou sa li fè pou mwen. Waw, waw, n ap chante pou sa Bondye fè pou nou. N ap pale pou sa l ye nan lavi nou. Byeneme, m konnen gen anpil moun ki kontan, cheri, kòm mwen di l deja, gen anpil zanmi ki t ap priye. pou te Bondye fè gras e Bondye kontinye fè gras. Nou di mèsi a tout zanmi sa yo ki t ap priye. Nou di mèsi a madanm mwen tou, ki se yon fanm de, kòm m te ka di sa, yon fanm de konfyans. Li fè Bondye konfyans. Pandan l fè Bondye konfyans, epi Bondye li menm, li aji pou li. So, pandan nou menm n ap priye, gen de pafwa w konn ap priye pou yon moun, epi moun nan pa aji konfyans, li pa aji fwa li, epi priyè a pa fè anyen. Se paske madanm mwen ou aji fwa w, ou fè Bondye konfyans e se sa k fè Bondye li menm l ap mache avè w. Nou di w mes félicitations, nou felisite w pou fason ou menm ou sèvi Bondye. M t ap pale avèk madanm mwen pandan nou te kouche, m mande madanm mwen a ki laj ou konn chante? Madanm mwen di m 9 an. E vle di madanm mwen konn chante avan m. Mwen, m kòmanse chante a laj de 10 ans nan Radio Lumière, nan Gaieté Enfantine. So, ou menm ou te kòmanse avè m. E m kwè pou zanmi yo k ap swiv la, yo wè w gen yon trè bèl vwa, trè, trè, trè bèl vwa. E m si tèlman renmen vwa w, m pral oblije rechante ankò pou m ka tande vwa w. Byen ke ou chante tout tan avè m, but m pral rechante ankò pou m ka tande vwa madanm mwen. M ape chante pou sa Bondye fè pou mwen, m ape louwe l pou tout sa l fè pou mwen. Mwen p ap kite moun entimide mwen. M ape chante pou sa li fè pou mwen. M ape chante pou sa Bondye fè pou mwen. M ape louwe l pou tout sa l fè pou mwen. Mwen p ap kite moun entimide mwen. M ape chante pou sa li fè pou mwen. Bondye, m ape chante pou sa li fè pou mwen. Papa, m ape chante pou sa li fè pou mwen. Frè m yo, m ape louwe l pou sa li fè pou mwen. M ape chante pou sa Bondye fè pou mwen. M ape louwe l pou tout sa l fè pou mwen. Mwen p ap kite moun entimide mwen. M ape chante pou sa li fè pou mwen. Byenneme, fòk mwen chante pou sa li fè pou mwen. Papa, fòk mwen louwe pou sa li fè pou mwen. Bondye, fòk mwen chante pou sa li fè pou mwen. Byenneme, fòk mwen pale pou sa li fè pou mwen. Byenneme, fòk mwen louwe l pou sa li fè pou mwen. Byenneme, fòk mwen danse pou sa li fè pou mwen. Waw, Amis des Ondes, mwen konnen gen anpil zanmi ki kontan, mwen konnen gen anpil zanmi k ap bay Bondye lwanj, onè li menm sèl merite akoz de jan Bondye fè l pou madanm mwen, mwen te kwè jan Bondye fè l pou madanm mwen an, li ka fè l pou ou tou. Jan Bondye fè l pou nou an, li ka fè l pou ou tou. M anvi site kèlke non, men m p ap ka fè sa paske m p ap ka sonje non tout moun. Depi m di nou remèsye tout zanmi chanèl la, ou deja konnen w ladann. Nou remèsye tout moun k ap sipòte nou. Nou remèsye tout moun ki pataje videyo sa. Nou remèsye tout moun ki poko abòne, ki pwal abòne. Paske gen anpil bèl temwanyaj ki pwal pase sou chanèl sa. Pa kite se moun k ap di w. Se ou menm menm pou ki peze bouton wouj la, abòne epi pou YouTube voye notifikasyon pou ou menm. Mèsi, ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou. Nou swete w pase yon Joyeux Noël et bonne année 2021. E videyo sa fèt, jodi a se 24 desanm. N ap eskize mwen si m lage l 25 desanm paske gen moun k ap wè l 24 desanm ki p ap wè l 25 desanm. So m ap oblije lage videyo a 2 fwa, men 24 a 25 pou nou di tout moun ki renmen mwen menm avèk madanm mwen, Joyeux Noël, bonne année. M swete tout sa Bondye pa t gentan fè pou ou nan 2020, li fè l nan ane 2021 an. Kisa w pral di? W ap di mwen resevwa l. Ok, ou menm k ap swiv, jis di mwen resevwa l avèk lafwa. Ke tout sa Bondye pa t gentan fè pou ou nan 2021 an, nan 2020 an, ke li fè yo nan 2021. Epi w ap di ou resevwa l. Paske pa gen anyen, pa gen moun ki te panse, mwen menm m pa t panse, menm madanm mwen pa t panse si Bondye te ka fè l pou nou ankò 2020. Se ki vle di, si mwen menm mwen pa t panse l, madanm mwen pa t panse l, se menm jan pandan mwen di sa a, Avèk lafwa, di ou resevwa l. Tout sa w te mande Bondye, li pa t gentan ba ou l 2020, ebyen l ap ba ou l 2021, epi w di, mwen resevwa l. Amen. Babay, pa bliye pataje. Telefòn nan ankò, ou deja konnen l, 646 294 24 24. W ap di anyen cheri? Non. Ok, babay. Babay.